Mesye, ki nouvo ti fanm ki vin nan zòn nan la? Ou konnen m pa t la? Yo te voye w pou ou? Ou konnen m pa t la, mesye. Fò n ka di, monchè, pou m ka pull up, nou konn ki jan m ye. N ap pale tenten an, kiyès k ap vin nan? Pa sa gade, pa vire, pa vire non. Kaka voye. Bonswa, bonswa, bonswa. Kòman w ye la frè pam? Frè pa m, kòman w ye frè pa m? Anfòm nonm. Bèl madanm. Sa k gen la? Sa k ap fèt la frè pa m? Zanmi pa m. Mon frè. Frè cheri, ou fin salye an ale. Talè. Mesye, nou pa konnen m non mesye dam, men konnen. M ka di nou tout la pi gran pase m. Nou ka ban m yon konsèy. M pa moun zòn nan non, se demwazèl la k mennen m nan zòn nan. Men m gon bagay maryaj m ap regle avè l, paran l di m se bon timoun, ou konprann. Sa pa enpòtan pou moun yo cheri, ann ale. E bon, ou konnen nou plis konnen l pase m, nou nan zòn nan, nou ka ban m yon konsèy. Sa w panse, frè pa m? Pale non. E ou k te bon fanm nan la menm. Granmoun mande madanm ou, mande madanm mwen menm. Yon 3 fwa konsa granmoun menm frape. E ou menm frè pa m? M pa t la non mesye, m pa konnen, m pa t la mesye, si m te la m t ap frape tou wi. Frè pa m, gran frè. M apresye respè w gen pou moun. M pa pèdi tan. M pa pèdi tan? Non, mwen se yon imigrasyon. Ah ok. Lè w di imigrasyon, kòman? Depi l parèt yon kote l lave lè a. An tankou l bay yon bòch la? Lave. Ok. Manman pitit mwen wi gason m. Manman pitit. Men tout pitit yo pa gen youn ki la. Anpil pitit tou wi. Sa vle di menm kou pa wè timoun yo men manman timoun. Bagay pase. Ou mèt ale cheri. Cheri men. Ou mèt ale cheri. Cheri. Ou mèt, bebe, ou mèt ale. Manman akrena, m nan baz mwen. Manman akrena, vou pwen dou poum boum bim.